manzè fè la? Kot manzè fè la ki te nan menm la kote l? M wontan monchè. M pap ka kite w fè oh. Kot manzè fout fè? Kote l fè la? Ayayay monchè, fanm Sendomeng fout bouzen. Yo bouzen, yo vòlè, yo malfèktè. Kòman fanm Sendomeng fè konsa? Bon, bò isi sa a tèlman gen vòlè ladan l. Bon, m pral sot deyò lari a la a. Hey! M pral sot deyò la, ya panse m gen kòb nan men m. Epi, Bondye papa. M sot travay la, bòs la pa peye m. Bòs la pa peye m, m te gen 50 goud. Sèl 500 goud sa, bon. Sèl 500 goud sa, yo ban mwen nan travay la. Hein? Yo pa ban m plis. Bon, bon, si yo ta kenbe m la, ya panse m gen kòb nan men m. Bon, nèg pa gen yon goud. Sa m ap fè? M ap fout li nan tenis mwen. Depi maten m pa wè Den, kote Den ye mezanmi depi maten sa? Lè konsa kèk fanm li ye wi. Si Den pa ta telefòn mwen ta rele l, domaj li pa pati a telefòn. Sa pou m fè nan ka sa? M pa konprann bagay sa non paske depi maten Den pati m pa wè l. Bonswa chérie. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Nice, byen ou ye? Tout bagay byen. Se mwen w chita pou kont ou la a. Chita m pa bezwen moun bò kote m. A fè yon ti chita kote w la a mwen m ta renmen pou m bay fè yon ti pale avè w. Hein, ou pa ta renmen m fè yon ti chita kote w la, m ta fè yon ti pale avè w? Chita. Konnen gen anpil medam deyò a, yo pa manyen anyen frèt. M pè wi, m wè w sanble avèk pitit mèt dlo. Ya m gon nèg pa m la ki rele Davis, se gon fanm la a, depi w pose bò kote l senpleman l pa renmen fòm tèt ou jan w ap pale a epi l disparèt. Sanble w pa madanm li. Oh, non, de ki de w ap pale? A on patnè li rele kriminèl Davis, ou pa konnen Kriminèl Dave? Kòm Dave m konnen li ka reponn ou. Non, men m wè w sanble avè l, ou sispèk. Ey, gen de yon nèg pa m ki t ap pale m de yon tifi, yon tifi klè wouj, li ap pale avè l konsa l disparèt sou li. E pa ou menm? No, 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 no. E sa pou m fè, m ap mete l anndan tenis mwen. Wi. M ap fout li anndan tenis mwen kounye a. Si yo ta vin fouye m, y a fout wè m pa gen kòb nan men m. Hein? M ap fout li anndan tenis la. Se, nèg isit twò vòlè. Hein? Nèg yo twò vòlè. Depi yo wè m pa gen kòb, y ap kite m ale, y ap fout pran 40 pyès wa mwen nan pòch mwen an. Wi. Nèg yo, m konnen vòlè yo ye. Ah wi, m konnen. Ou gon Dave bay jan mwen etone a, ou gon patnè, ou gon moun ki rele Dave? Wi, m gon moun ki rele Dave. Ah men ou pa konn bay yo disparèt la, ou pa konn disparèt. Non, m pa fason disparèt. E vre, men ou ka fè yo pa wè w. Wi. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm, men m ap kontinye pale avèk ou, men piga w fè m sa. Ou p ap fè m sa? Non. Ou p ap fè m sa? Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Men m piga lè m kòmanse pale m pa wè w bò kote m nan. W ap wè m. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Wè talè la e li menm pral lage dèyè Dave la. Bon, e pa m soti avan epi m jwenn de medam men, medam yo varye m men. Sa m vle di yo soti pou yo fè m bliye ba kay Dave la. Mwen li k nan tèt mwen men. Dave on nèg m pap janm bliye non. Nèg sa e vitan m pete tèt nèg sa m gaye sèvèl li pou m bliye misye wi men. Genlè fou men. E lè m pete tèt Dave, e lè m pete tèt li m gaye sèvèl li e lè sa pou m bliye l. Apre sa ti bagay fanm ap pran tèt mwen bagay mantò. E mantò. E Dave m ap chèche e li nan tèt mwen. Bèl timoun anpil wi cheri. Nan zòn Ayiti a kote w soti? Senmak oubyen Gonayiv oubyen Lestè? Oh oh! Kòman sa k te la a? Aah! Sa yo t ap di m nan e vre. Sa e bon jan madan Dave la. M ap pale avèk manzè la a men m konnen manzè bò kote m nan manzè gentan disparèt. Hee! Se konsa tout nèg ta sipoze gon fanm. Ay sa a bèl sa fre. Konsa tout nèg ta sipoze gon fanm paske Sendomeng twò pa bon. Depi fanm nan mèt ap chita ap pale avè w la, kounye a la fanm nan disparèt. Bon, fanm sa m ta renmen kontak Dave. Pou l fon desann anba avèk fanm sa pou l fè cheri de mawozo, pou l fè mawozo sa yo kite menm mawozo sa yo renmen bay fanm twòp kòb. Renmen bay fanm kòb twòp. Ay m pral fè anpe kòb avèk Dave kounye a ah! Lè m chita la, m met gran ray mwen la, m pot mafya ak atè a la, m konn sa k genyen. Sa k genyen menm bro? Ye. Oh, alon mafya, lè nèg lari yo ye, nèg sa k genyen menm frè? Koze. Sa w gen yon bagay konsa mafya a? Yo bro, m pap ba w manti men, on nèg ki vle fè m varye frè. Sa k genyen menm, w ap pati dèyè nèg la menm? Chè frè, m pap ba w manti la, wè kote m chita la. E gran may map mete la. Wi frè. Wè di m di map tann mafya kap pase la nenpòt jan pou m met may pou. Sak genyen menm frè mwen pati dèyè misye menm mwen m kwè m pati an pati sou sa non monchè yo pa fasil konsa non. Non monchè oh pou menm e pa mouye frè. Non monchè m e pa mouye monchè oh m konnen monchè poze monchè non monchè wap di konnen m non frè wap di konnen m non. Non ebyen ann pale avan pou tande sa map di w la. Non sak genyen menm. Chè frè men sak genyen menm. Dayè m ta pran fanm menn pou nan. Lè yo nan piti konsa, depi nan piti yo kòmanse vòlè, lè yo rive nan laj yo ka sipòte yo, menm manman yo, menm papa yo pap ka sipòte yo non. E timoun konsa lè ou voye yo, yap frape pye sou granmoun nan wi. Jou m gen pitit mwen a map pale lap frape pye sou mwen, map fout yon sèl kout mato. Paske m nan rans a timoun. Kounya la misye nan bay flannen fanm nan frè kounya la misye ale nan misye rale zam sou fanm nan fèl met ajenou ap fè fanm nan ap kouri nan tout lari a frè. Oh misye ranse avèw bòs la. Oh sil ranse avèm frè misye ranse avèm anpil frè wè depi lè a m dèyè misye m pa ka jwenn li men genlè misye. Ou pa gen kontwòl misye menm nan zòn nan la menm bay sa wè m te ka pati dèyè misye kounya la wè m fò m pati ansanm avèw kounya la frè. Yo Denkse ap fè kounya la e tchèk e tchèk e tchèk map met la menm. Wè e tankou di la vle di mwen m bezwen bon bon mafya menm. A vle di yon nèg ki tankou m men yon nèg ki gen kran menm si m kontak nèg la la m brake frè e bal pou li ye menm. E sak gen menm nan pati dèyè misye nan moman an la menm a di mwen m pa nan pil moun bay sa yo a frè. Gaye map fè w ye yo frè mafya a konn nan pale anpil enben 2 1 2 m pou kwè w ka met dèyè m a misye frè nou pral nan bouda misye wa dèvè jan wa dèvè day bon met may nou ann desann non frè. E dèyè misye m bezwen ale tou ya di m ta met dan nan bouda misye m pa ta renmen lè m rive wal fè kaka sou misye bay sa yo a yo yo sa fè m pase nan tout raje nan tout dlo. An Dave gen pwen mete pwen sou madanm nan tou, aprè sa bèl. Sa fre. Ya sa se bon jan pwen nèg nan mòn nan vre. Bon lè krazem yo di Dave la vre, Dave la vre. Se yon malfektè li ye pou li la pa nan kaka avèw. Lap pran a bal, lap pran avèk kout poud, lap pran avèk kout zonbi, lap pran ak kout espedisyon. Mwen menm chak moun tande kras avèk Dave. Li pa fè 2 jou Dave voyel kadav. Mesye konsa wi mesye yon nèg ta sipoze gon fanm kounya. Aye medam nan sendomeng twò pa bon laplipa ladan yo gen nap gad pou. Pale twòp la. Ah cheri, on aksyon m sot pran 2 fanm la cheri. Aksyon di m wi, kòm aksyon. Sa m sot wè la ti pitit, m pa ka pale papa. Ou mèt fanm nan mèt te chita avè w la kounya. Kounya l vole papa. Hein, hein mete w. M te gon kondisyon ansanm avè w, ou bliye? M t al pote kòb la lakay ou m pa t jwenn ou. Oh bon, m te gen byen kèk kèlke jou la, kèlke semèn la vòlè at lakay m yo pran telefòn mwen, e sa k fè ke ou pa jwenn mwen chou. Ou te vini avè kòb la pou te fè travay lan? Wi, avè dimanch genlè m al lòt bò a. Ou te al lakay lan? M t al lakay, wi. Ou te wè ti pitit mwen an? Sèl ti pitit la m te wè, m pa t wè w. Ok, m te soti nan lari, paske menm Dave tou m te al mete l sou kou. M te di l konsa m te gen pou m t al kote l, li di m konsa l ap ret tann mwen. Se kot misye m pral pase la, m pral di l konsa ke bon li lè deja two ta. Paske ti dam nan e pa fòt li, paske l te vin kote mwen, l te vin avèk kòb lan, m pral di l konsa sanble se dimanch si Dye ve, n ap gen posiblite pou n al fè travay la. Ah ebyen dakò, men fò lè m al dèyè kòb la, lè m al pote kòb la la lòt bò a fò w la wi. Non eskize m wi cheri, paske ou kwè ou wè w rele m sou telefòn mwen, ou pa jwenn mwen sou telefòn mwen, e pa manti m ap ba w. Ah ebyen dakò, n ap ale dimanch. M chwazi ke dimanch fò nou ta wè pou nou kapab ap pale, pou mwen m kapab jwenn ou pou m ka pale avè w. Ebyen dakò. Pa gen pwoblèm cheri. M ale wi. Pase bòn sware. Ok, an pwochèn. Salye mesye a pou mwen tande. Dakò. Kòman l ye? Li anfòm. Ok, pa gen pwoblèm. Aprè tann mafya la. Bon jan a dèvè, jan a dèvè day la. Epi m kontan ap Dave la, m tou mache an misyon pou li la. Kraze m cheri. Men gwo vye bout kontwòl la, si m wè l la. O Bondye papa, dat m te nèg sa, fè m wè l yon jou non Bondye. Men la talè a epi m sot kwaze yon mafya l di m l ap vire avè m, men m pa wè si misye moute si l desann. M pa wè sa k genyen an. A ou nan ou tande nan m pito epi nan m pito kase yon palèt cho w ap tande w sezi w se la se bon. Shit! M ap veye nèg la la, li te fè m bout bagay sou mwen la, ki bagay sou mwen la m fè kaka. Pa ka pot tèt ou ale konsa. Hein? Ou pa ka pot tèt ou ale konsa. Se anvan w soti nan vye wout sa yo, fò w pridan. Fò w pridan. Yo leve leve ale frè. Yo leve met ajenou frè. De men anlè w di m wi. Met ajenou frè, de men anlè. E je m vin jwe vòlè konsa. Konsa, kòman w di m de men anlè a menm? Se. Men yo met ajenou de men anlè frè. Se travay m sot travay se ou pa wè sak nan menm. Apre sa map konn tout bagay sa yo met ajenou frè. Met ajenou m di wi frè. Oh oh bon map pale avw frè frè gwo nèg men. Tann dat map chache w men. Shit! Shit! Konsa. Shit! Se travay. Shit! Yo e pa ou ki Dave la men. Dave? Ki Dave? Ki Dave wap pale m? Yo frè e pa ou ki Dave la. Ki Dave? Yo e pa ou ki Dave la. M pa konn moun ki rele Dave la patwon m. Yo non talè wal non talè wal kòmanse kaka la. E Junior m rele. Talè wal kòmanse kaka la. Kòman e Junior m rele. Shit man. Wi non e Junior m rele. Se nèg travay m ye ou wè. Travay map travay patwon e matron m poze. Yo bòs sa ou Dave la pa di mwen renmen. Talè map chèche w bòs. M pa konn nèg ki rele Dave la. Talè map chèche w bòs. Yo e pa ou Dave la. M pa konn moun. Chet mesye mwen si jwenn misye frè. Se travay m sot travay. Ket mesye. Se travay m sot travay. An mwen si jwenn nou jodi a la. Se bòs seramik m ye. Yo woule kwate, woule kwate, woule kwate. Bondye papa. Woule atè a. Bòs seramik se si se la se le.